mes amours, kijan nou ye? Se maten li ye la chéri. Sa nou wè la, sa se ti bannann fig yo. Sa se youn nan favorite YouTuber m yo ki renmen fè manje sa anpil, anpil, anpil. Li rele Eliante Matelier. Jodi a m di konsa m ap fè sa pou nou. Epi m panse n ap renmen l tou. Se yon ti bannann miske, epi m pral fè l avèk aransèl. E pa aran nwa non, aransèl. So sa manmzèl konn fè, li bouyi bannann yo. Men menm m toujou bouyi ti bannann sa yo avèk tout po a, sa k fè sa, lè m bouyi yo san po a, yo just kraze yon moman. Lè m bouyi yo a po a, m just koupe tèt la yo, epi m tranche l, m mete l bouyi avèk yon ti sèl, epi m pire yon ti ji sitwon sou li, yon ti ji sitwon sou li, epi that's it. Epi kou l pare, m ap moutre nou kijan li ye, ok? M pral moutre nou aransèl la, epi m pral prepare aransèl la avè nou pou nou wè kijan li ye. Sa, m kwè timoun n ap renmen ti manje sa. Se yon ti manje ki sitèlman bon, nou ka fè l le maten, nou ka fè l nenpòt lè nou vle, paske ti manje sa sitèlman bon. M te fè l deja, but m pa t rekòde l. M di, ah, ou gen dwa wè gon moun ki byen renmen sa tou. So, m ap rekòde sa pou nou. Epi rete branche pou nou ka wè sa k ap pase, ok? I love you guys. Nou konnen chak madi m sou beton an, m p ap rate nou, ok? Aransèl la, timoun, gen de bèl grenn aransèl. So, kounye a m pral grate yo, m retire kal sou yo. M gen zoranj si la pou m netwaye yo. Epi m gen de bèl zonyon pou m ka fè zonyon an. Lè konsa, sa manzè fè, manzè fè yon zonyon avèk piman, epi li mete asid ladan, epi li mete l poze. Etan l ap fè aransèl la, lè l fin kòmanse fri aransèl la, l kòmanse bagay, epi l vide piman sa a. Li vide piman zonyon sa ladan. Ou, pitit, gen de lè la m ap gade bagay la, bouch mwen ap kouri dlo. Epi m fè l. E pa ti bon non. Rete gade pou nou wè. So, kounye a m pral fin netwaye aran yo la. Epi m ap moutre nou kijan yo ye lè m fin netwaye yo. E yo nan dlo a la. M pral netwaye dyaz yo la, wè. Paske ou konn aransèl li ye. M pral netwaye yo la. M gen zoranj si m la. Cheri mon zoranj si. Ki kòmanse gate, wi. But ti piti sa pa gen anyen. Sa tou nèf. M pral just mete dyaz la ladan la. Epi, boom, m pral netwaye l la. Ok, rete. Ok, mes amours, mwen fin netwaye aran. E nou ka wè, m retire po nan kèk. Gen m pa retire po. Sa se si w vle retire po yo, ou ka retire. M byen netwaye yo. Nou ka wè, ban m retire grenn bagay sa ladan. Yep, men ni. Aransèl se yon aran ki gen sitèlman zo ladan, si n ap bay timoun, fè anpil atansyon, ok? Kote a m fin netwaye la, m pa pral fè anyen ladan non, m pral jis fri l, m ap seche l byen seche, apre sa pou m moutre nou kijan m pral fè sòs la avè l, ok? Fasil, kijan m renmen bay zonyon, m just fann yo de bò, epi m just koupe pati sa, m koupe pati sa, epi po yo retire byen vit, byen fasil. Epi apre sa, m ap montre nou kijan m rache yo ti triyang byen nice, byen bèl. M pral met tout zonyon sa ladan, pitit. Oh, zonyon bon nan ba. Alright, mes amours, kounye a nou pral prepare zonyon an. Paske l toujou prepare zonyon an avan li kòmanse fè aransèl la. Paske lè w kwit zonyon an avèk asid la, li vin bay yon bèl ti gou, yon bon ti gou. E pa bèl ti, mezanmi, sa m ap di konsa, seye. Yon bèl ti gou. On se, yon bon ti gou. Epi ou prepare zonyon, ou mete l la. Si w manje piman, mete. Ou pa bezwen met piman. Kòm mwen menm mwen manje piman, mwen mete piman sa. Epi, sa se mwen k ap fè ti li ti ti. Apre lè l fin just mete ti magi a, e avèk sitwon an, li gentan fini. So, men m bezwen fè zuzu, mete yon ti poud pèsi ladan. Yon lòt ti poud m te pral mete ladan, m pa genyen l, paprika, m pa genyen l. So, nou pral just marine dyaz la. Epi nou mete l chita pou li fini la. M ap montre nou kijan l ap bèl, kijan l ap gou timoun. M di w, Eliante sa m si tèlman renmen tifi sa, li ban m yon motivasyon pou m pa janm lage nan kèlkeswa sa m ap fè, nan kèlkeswa tou sitiyasyon an, li pa pèmanan. E li k te di sa nan yon videyo. Nan kèlkeswa sa w ap andire a la, li pa pèmanan. Se jis fokis nan goal ou. Sa w bezwen a rive, sa w bezwen rive demen, epi l ap rive. So, e sa k fè m fè videyo sa jodi a sou non pa manmzèl. Paske m konnen li se yon moun, li sipòte tout moun, li renmen tout moun, li gon, m pa menm rekonèt li an pèsòn non. Li sanble yon moun, li gon bon kè. Gen de lè, lè w ap gade videyo l yo, li mete tout li menm deyò, li pa nan kache anyen. Si nou poko al gade l, al gade l. M ap ekri non l nan ekran pou nou, pou nou ka al gade l. Eliante Matelier. Si w Ayisyen, ou poko konnen Eliante Matelier, ou poko gade YouTube. So, fò nou al gade l. Gen lòt ankò m konnen tou, wi, but Eliante lan, li rive sou mwen. I don't care ki kon di moun yo, I don't care kote l soti, I don't care whatever sa moun di de li, a sa moun pa di de li, but mwen menm, o kisa l ye, I don't care. But e sa l pote sou platfòm nan, li ankouraje nou tout grenn Ayisyen, Ayisyèn, pou nou kontinye motive. Si moun pa ka wè sa e sa l ap fè, moun sa, e ou pèdi, ou deja chire. Kon di moun yo ti bagay ou chire ou dèyè. But, Eliante se moun pa m nan li ye. Ok, m pral kite zonyon an kwit la. Nou tande bannann nan k ap bouyi pòtòf pòtòf. Epi m pral prepare ti grenn, de ti grenn aransèl yo. Paske m te mete yo nan dlo a. Ban m montre. Ok, mes amours, kounya nou pral fè aransèl la. So nou bezwen yon chodyè apeprè de valè nou wè k ka pran zonyon an. Pa enkyete nou. Process la, pa jije, just rete pou nou wè kijan pwosesis la pral ye, ok? M pral mete lwil. Menm si nou wè m ap mete bon ti valè lwil, pa enkyete nou. Tout sa se nan pwosesis la li ye. Ah, chodyè sa li menm talè l p ap bon ankò non, anba l gentan tòde, gride. Ok? Kounya m pral kite lwil la byen cho pou m ka mete aran ladan. Wè, men aran byen netwaye, byen bèl. M kite yon pòsyon a po, m kite yon pòsyon san po pou m te ka montre nou kijan l ye lè l pa gen po ak lè l gen po. Epi, m p ap mete magi ankò, paske m deja mete magi nan zonyon an m te fè a. M ap just mete yon ti poud lay, epi yon ti lemon pepper. That's it. Apre sa, m p ap nan mete anyen ankò. M ka mete yon ti kal nan pèsi chèch la toujou, but m p ap ko. So, kounya m sispèk lwil la yon ti jan la. Wè. Kounya m pral fri yo la. Just mete yo. Sa se pati nou renmen an. Menm ke nou wè pil lwil la, pa enkyete nou. Li p ap gen dlo ladan non. Li p ap gen dlo. Jis kite l fri, byen fri. Ok? Lè l fin fri, m ap montre nou kijan l soti. Ok, mes amours, nou wè kijan aran ye lè l kòmanse bay. But si w pa vle l kraze konsa, ou ka stop li depi nan lè w wè l pral kòmanse kraze. But m renmen l konsa. Li pi bon konsa. Kounya, m ap jis mete yon ti garlic, yon ti lay. Lay sa li pa gen sèl non ladan. It's a salt free. So, ou konnen aran gen sèl deja, nou pa bezwen mete twòp pou l pa kòmsi, pou l pa sale nan men nou. E ou konnen nou mete ti magi a nan bagay la. Mete ti lemon pepper a. Wè, li pa gen sèl, no salt. Li pa gen sèl ladan. Paske nou pa vle bagay la, nou fin fè bon ti manje sa epi pou l vin gate nan men nou. Ok. Kounya la, sa nou pral fè, Nou pral vide zonyon an. Si nou te wè jan zonyon sa redwi, gwo bòl zonyon nou te wè a, men ti kal li tounen an wi. Yes. Kounye a nou vide dyaz la. M te di nou pa enkyete nou. Men ni. But ou pa bezwen met tout zonyon sa si w pa gen. Whatever zonyon w gen an, se li w itilize. Ok. Epi la nou pral just kite l fè yon ti simmer down. Yon ti jan redwi. Pou zonyon an kwit yon ti jan ladan. Si nou pa renmen zonyon nou kwit, nou gen dwa just retire l apre de twa brase. Men si nou renmen zonyon nou kwit, nou ka jis kite l fè yon ti bagay redwi down epi pou nou ka vin wè jan l ye. Nou p ap mete dlo ladan, konsa l ap ye sèlman. Nou pa nan mete dlo anyen ladan. Sèl zonyon ap fè l fè dlo, plis asid la nou te mete a epi men sòs la, timoun. Sòs la fini la pou le moman. Ok, sòs la fini la, timoun. M pral retire vye dan e aran sa yo. Ok. Alright. Kounye a, m pral tcheke ti bannann nan pou m wè si l pare. Etan sa kite ti sòs la redwi, ok. Ok, mes amours, mwen panse e bannann nan yo kwit. So, sa m pral fè, m ap pran yon ti bagay an plastik pou m foure ladan pou m wè. Ok, bannann yo kwit, pase lè yo twò kwit la, yo lage, yo pa bon. Ok, m pral drese bannann nan. Kisa m te di nou, mes amours? Gade, m pa di nou nou pa bezwen mete dlo ladan. Zonyon ap vin kwit epi l ap fè ti dlo l pou kò l. So, kounye a sòs la pare, m pral moutre nou finisman. Kòm nou toujou konnen, se Woodline Cuisine ki avè nou chak madi. So, pa bliye abòne, pataje pou nou kite fanmi an grandi. E mèsi anpil. Mwen espere tou Eliante wè ti videyo sa jodi a tou, but ou konnen m poko rive nan nivo manmzèl, so l gen dwa pa wè videyo a, m espere l ka moute sou For You page li kon di moun yo, menm jan TikTok ap fè a, on jou l a wè l kanmenm, but yeah, so m ka tag non l ladan, petèt l a wè l. So, men finisman sòs la, nou pa bezwen mete dlo ladan, asid la, zonyon an ap fè dlo ladan, epi men ni m pral moutre nou kijan pla fini, ok? I love you guys. Ok, mes amours, men pla, jan nou ka wè a, men ti bannann nan, ansanm avèk tout sòs aran cheri, sa nou wè. M byen reprezante Eliante, pa vre? Ok, se sa m te gen pou nou pou jodi a. Pa bliye abòne, pataje, renmen videyo a. I love you guys so much. N ap wè nan yon lòt videyo. À la prochaine. Bye..